Ou konnen lè yon moun gen mennaj li, tankou mwen menm jan m santi misye ap sèvi avè m, m santi misye gon moun. M santi misye gon moun deyò. Men, ou konnen, lè w se yon fanm, plis 4 pitit pa yon 4 bagay. Oh, sè m. E misye ap di m pa travay, m pa travay, m pa gen moun ki pou ki, 4 timoun. M konprann ou, sè m. 4 timoun. Oh, isit nan Etazini, m pa gen moun ki pou eta timoun pou mwen. Tout bagay la se mwen k pou fè l. Wi, oh, sè m, travay nan kay plis ke al travay, wi, sè m. Mezanmi, mwen k pou fè tout bagay. Mwen k pou leve m al lage timoun, mwen k pou al pran timoun, mwen k pou fè manje, mwen k pou clean, mwen k pou lave. Bon, li di w pa renmen fè manje ba li. Mwen menm madanm, mwen sa timoun mwen manje. Mwen menm, madanm, ou konnen kòm fanm, Non, sè m, mwen konprann. Tankou avèk Ayiti, Ayiti pa menm jan avèk isit. Ayiti, w ka fè manje chak jou. E si kounye a, isit, ou ka leve ap fè manje everyday? Non, non. Bon, mwen menm pa fè manje chak jou. Anben, mwen menm, si m fè yon manje, li ka fè 3 jou. Egzakteman, sè m. Frijidè. Paske si manje a fè 3 jou nan frijidè, an m pa fè manje pou sa. Li di m konsa, lè w fè manje pou li, se sou fou w lage l pou li. Mwen menm, sè m, tankou ou konnen, ban m di w kijan bagay la ye, sè m. Lè m fin fè, ou konnen lè w fin fè manje se nan an fanmi, papa pitit k ap viv nan yon kay. Wi, sè m. Pa gen, m pa wè sa s on pwoblèm, paske se pa Ayiti, tankou ou pral retire, tankou ou konnen Ayiti, ou pral retire ti manje apa, ti sesi apa. Wi, moun nan pran kantite l vle. Wi, kounye a isit, ou just, si manje a fèk kwit, kounye a ou la, mwen menm, m gon pwoblèm m pa ka bay moun ti kal manje e misye pa ka manje anpil. Lè m ba l manje, m ba l twòp manje, li di m ba l twòp manje. Lè m fèk manje a ou la, m di anben al pran kantite ke w bezwen an. Egzakteman. Men sa s on pwoblèm li ye. Kot mwen m pale avèk misye, m di bon, ou ka konprann mwen. Paske. Yo beze a Sendomeng, kounye a n ap prepare bagay. Kounye a, bon, lè l al Ayiti a, kounye a li di m wi l al lakay nou, kounye a la l al rekonèt nou, n al, ya. Kounye a la, lè l al Ayiti, kounye a li t ap pale avèk mwen, pase nan otèl la, li desann, li di li ale Ayiti, l al lakay nou, li wè manman, ya. Wi, wi. Lè sa m te Chili. Wi. Wi, kounye a li te di m sa. Kounye a la bon, love, anben, ginè se ou menm, paske lè li t ap pale di konsa, wi, gon moun ki t ap lwe yon kay, kounye a la moun nan ap voye kòb, kounye a epi lòt moun nan pa janm peye kay, gen pwoblèm, kounye a la epi gon yon moun t ap vin Chili, ou t ap vin Chili, kounye a la, men kay la gen pwoblèm, kounye a la s on lòt kòb ki pral peye bagay sa yo. Mwen la, li ap pale bagay sa yo, mwen menm konnen se tankou On èd. evanjelis Telor m konn tande. Wi, wi. Wi, tankou on èd. Mwen m konn bagay sa, se bagay sa yo li ap pale, but li pa janm di, li toujou di s on moun bagay sa yo, but li pa janm di mwen menm. Ou tande? Se Chili m t ap viv, sè m. M fè 4 an Chili. Wi, kounya la lè mwen menm map tande mesaj la la, lè 31 desanm nan lè ou gen ou rele l ou di ou tounen a madanm ou di non, ou mande Bondye padon, bagay sa yo. Wi. Ou wè kote l trete w de drivayèz la? Fè mal. Wi, li di l gen tèt fè mal, li gen sesi bagay kwèdèk. Non, lè misye vini, fò misye pale m de bagay. Epi li mwen menm toujou ap, epi li toujou ap di m, Mwen menm madanm, m pa janm soti deyò. Al travay oswa al mennen timoun mwen lekòl vin chita lakay la. Tande. Wi, wi, m pa janm soti. M pa janm soti. Mwen menm, m pa yon moun. Se lakay mwen m toujou. Depi wè m pa gen anyen pou m fè, se sou kabann mwen, m antre nan chanm mwen, m kouche. Men sa pou di l, e pou di l konsa, se nou tou lè 2 ak fè erè a. Kòm li menm l ap mache voye videyo m ba moun. Menm ke m antò, men si m moute sou Facebook pou li, tout moun ap tande mesaj sa yo, karyè l ap tou fini. Wi, of course, paske li konnen sa tou. Menm li menm li konnen. Paske imajine w, Ou kanpe w ap di Amel sesi, Amel sela, pou yo pral vin tande w ou menm. Wi, anben, mwen menm se e la m di, m di bon ou menm w ap mache atake moun. Ou menm lè si Don, o mwen menm, m pa konn kouche fanm non mwen menm. O m pa konn kouche fanm. Wi, li toujou ap di m o li pa konn kouche fanm. O li toujou kanpe li di konsa, o mwen menm si m genyen, si m genyen on, li te nan on emisyon radyo, kounye a lè l wè m enmède l twòp, li kanpe li di konsa, o si tankou on fanm konnen m konn kouche l, rele radyo a. Kounye a lè l vin ak, kounye a m di bon, ou menm ou kanpe nan radyo, e si te gon fanm rele w, o paske m konn tèt mwen. Vagabon an. Wi, o paske m konn tèt mwen. Kounye a li fè w konnen ke l pa nan anyen. Oh, li di m li kite kay li, li di li nan kay pa w, li nan, li peye kay pa w, e li nan kay pa l. Ay, ay, ay. Lè misye te soti a, misye te fè on mwa, li pa t janm, on mwa, li pa t janm fin wè timoun yo. Yeah. Li pa janm vin wè timoun yo. Li di e ou pa t vle ou bloke l. Epi timoun yo. Mwen, madanm, m di w sa wi. Mwen di, m te di mwen fini avèk bagay sa. Ya, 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 ya. Imajine w, ou se on fanm, ou gen 4 pitit, ou pa janm nan bagay sa yo. Chak ti pale kouri pran rad ou vole. Pran rad ou voye deyò. Vole deyò. Ki kote ou prale? On entansyon w genyen. Anben se bagay la sa. Mwen menm se sa k fè fwa sa, m te di m pa nan bagay sa ankò. Si misye soti, l soti nèt. Ou fini. M pa t ap ladann ankò. Paske m te kanpe dan di. Se moun k ap di, oh, timoun yo piti. Bagay, epi timoun yo, ou konnen ti piti a, toujou, ti fi a, toujou ap di, Daddy, daddy, where you going? Bon, lè Marcus t ap soti a, timoun yo kriye. Li di m sa. Timoun yo di, Daddy, where you going? Wi, timoun yo kriye. Kounya la sa fè mal. Epi li menm l ap pran rad li soti, timoun yo kriye. Bon, li di konsa, ou voye rad li atè a. Ou griyen dèyè sou li. Mwen menm, kounya la li pran rad yo, l ap soti, kounya timoun yo ap kriye. M di, ey, timoun sa nou gen ap kriye, m fè yon bri sou yo. Paske sa fè mal. Paske pou wè timoun ap kriye, pou ou menm w ap pran rad ou soti al met nan machin. Pran rad ou soti al nan machin. Men ou pa t janm chanje seri pòt pou li vre? Non, mwen menm, m te chanje l. Se pa si m di w m pa t chanje l, se peche m te fè. M te chanje l. Paske m di konsa m pa konnen entansyon misye, paske m a 4 timoun nan yon kay, m ap dòmi pou kont mwen. Kounye a, lè pase lè w ap dòmi, ou pa konn ki, ou pa konn sa k ap pase. Ou fini. M te vin pè. Ok. M te vin pè. M chanje l. Se nan sans sa m te chanje l. But m pa t chanje l pou okenn entansyon. Paske m di lè yon moun te nan kay la l soti, lè w dòmi ou pa konnen ki moun li gen kle. Kounye a li ka vin nan nwit ouvè pòt. M konprann wi. Ou pa konnen ki. Wi, e ou menm ou m tande plizyè bagay konsa. Paske. Antre tchwe timoun, tchwe madanm, bagay. Wi, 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 wi. Wi, se nan sans sa m vin yon ti jan pè paske m di lè m ap dòmi, lè w ap dòmi ou pa konn sa k ap pase. Paske ou konn yon bagay? Ou konn yon bagay? Ou konnen kounye a misye fin fè tikè a mwen, paske li, e paske l ap mache fè moun pou mwen, voye videyo m ba moun, se sa k fè m pale avè w antanke fi, ou konprann? Sa vle di anvan m pran Facebook, anvan m pran Facebook. Mwen menm se sa, mwen menm m apresye sa paske mwen menm, men mwen menm m t ap vin parèt lèd. Oh, madanm. Èske m, oh, madanm, m t ap vin parèt lèd. Oh, mezanmi, ou te ka, sezisman te ka tiye w wi. Fanmi m, oh, tout fanmi m konnen bagay la. Kounya la, epi menm nan, misye toujou ap di wi, se mwen menm k ap fè jalouzi, k ap sal non bagay, k ap di li gen fanm, li sesi, li sela. Epi kounya pou bagay sa, epi moun pa vle wè w, kounya nan emisyon, moun ap mande w kot madanm ou, kot madanm ou. E mwen k konn poze l kesyon sa wi. Oh! M konn pran lòt telefòn wi. Wi, m toujou anba, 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 anba. M toujou, gade, m toujou di l kot madanm ni. Ou konprann? M toujou di l sa. E mwen k konn poze kesyon sa. Kounya la, Kounye a m toujou ap di, kote madanm ou? Kote ki ba, wi, kounye a m konnen ou, bon, lòt jou etan m ap, l ap fè emisyon, kounye a m tande yon gwoup moun ki di, kot madanm ou? M konnen madanm ou te move Boston, ta bagay. Kounye a li di mwen, kounye a m di, o, m di, kote bagay sa a soti? Kounye a la, lè fini m di, o, anba yon moun te poze yon kesyon anba bagay la, m mande w, o, bagay, kot madanm ou? O, m pa konnen non. O, kèk moun ki bezwen sal mwen. Wi, wi, se sa. Ou konn sèl sa m pa ta renmen l fè? M pa ta renmen l, paske depi l ta vin konnen m di w sa, m pa ta renmen l cancel biyè a pou m pa ale. Non, li pa ka fè sa. Li pa ka fè sa, si l fè sa, rele m. Ok, ok. Li pa ka fè l. Ya, li pa ka fè l paske ou te Chili, ou t ap travay. Yes, li di kwa manti, m pa t ap travay. M pa t ap travay. Imajine w m ka. Anben, ou t ap travay, li pa ka vin pran w lago la. Epi mwen, kounye a la, mouda misye pral nan cho, kounye a la. Ya, paske jan misye te gen libète l, misye pa ka gen libète l ankò. Paske m gen prèv. Paske kounye a, mwen menm, ou wè, misye te gen, ta t ale Sendomeng lòt jou la. Ou wè, nan mwa davril la? Wi. Enben avè m li te ye, wi. Ou tande? Oh, sè m. Avèk Kajou. Manti, wi. Avè m li te ye. Oh, Jezi. Li vin pase 5 jou la avè m, sè m. M ap dòmi leve nan do l. Avril demen, yè a, wi. Woy! Yè avril la, wi. Misye vin la 6 avril, sè m. Wi, paske li di se avèk Kajou, wi, li E pa vre. Li pa t al ak Kajou vre. Kote m li te vini. Paske li fè m antre, li fè m antre sot Chili vin la. Li fè m antre sot Chili vin la. Mwen vin la 29 mas, li menm li vin 6. Mas ki te pase a. 29 mas, wi. Wi. Epi li menm li vin 6 avril. Wi. Wi, paske m te di m ta prale. Ou tande? Kounye a la, wi, kounye a la, li di Kajou, Kajou ta prale, tonton Bicha, on fi, wi. Manti wi, sè m. Wi, li di on fi. M pral voye foto, m pral voye foto kote m te nan restoran, nou t al manje pizza a pou ou. Ou tande? Li di yo chak jou se lapli, lapli, lapli. Kounye a la, o, chak jou se lapli, moun pa ka soti pou yo choute. Kounye a la, wi, e sa l di m wi. Li di chak jou se lapli, moun pa ka soti. Kounye a la, epi m te mande pou m ale. M di m bezwen al konn Sendomeng, m pa janm konn Sendomeng. Kounye a la li di yo wi, o, ou pa ka ale non, o. Men foto m avè l, men foto m avè l sè m. Ok. Men t al gade kote nou t al nan restoran. Lòt ti patnè ou wè a, se chofè nou li te ye. N al nan restoran, n t al manje pizza. Kounye a la li di m o nan ti chanm otèl li ye, yo mete l avèk tonton Bicha. Ya, tonton Bicha, tonton Bicha anfle, se pa de bagay, ya. Manti wi. Yon ti chanm, wi, se pa de bagay li di m. Gade kay kote m ye a, l ap peye l 300 dola chak mwa. Kounye a la li di konsa, li di otèl la, Bobi avèk madanm ni rete nan yon chanm, li menm yo mete l nan yon chanm avèk tonton Bicha. Manti wi. Li vin pase 5 jou la avè m sè m. 5 jou m ap dòmi leve nan do l. Ou tande? Wi. Kounye a li ban m, kounye a m di m bezwen ale, ale, ale wi. M di m prale. O non ou p ap ka ale, o paske tikè a gentan fèt, o bagay. Kounye a la m di anben oke. Epi sè m, li pale avè m chak jou, kòman ou t ap fè kwè moun sa gen madanm? Anben se e bagay la sa, paske lè w wè misye soti, lè w wè li fè jounen n deyò. E nan nwit li travay? E nan nwit li travay? Non. Li di m e de nwi l fè. Non. Li di m se polisye l ye. Se pa nan nwit li travay. Ou tande? Se pa nan nwit li travay. Li fè tout jounen n deyò, kounye a lè l vini nan, li pa vini lakay la, li pa gen yon lè dirèk li antre. Kounye a la, lè l antre a, lè l antre, li met telefòn li la. Tande. Ginè li fin pale avè w tout jounen an, kounye a la epi li fin gon bagay, m toujou ap swiv li, but mwen menm ou konnen mwen menm anvan m pa pete bouyay. Fò w konnen byen, fò w byen enbi. Wi, pa, paske. Nan aswè yo, li al antre nan bafoum nan. Ou tande? Li chita nan bafoum nan. Ya, nan bafoum nan, li fè yon bann tan chita nan bafoum nan. Yep, kounye a ginè se tèks l ap tèks avè w nan lè sa yo. Wi, li toujou, bon, gen de lè l konn rele m a 11 è. Wi. Wi, paske li konn, li chita nan bafoum nan l ap tèks. Ya. Kounye a, bon, gen de lè m di konsa, bon, ou menm, dat ou nan bafoum nan la, sa w fè? O, ou konnen depi m chita nan bafoum nan, o, m lakay mwen pou m ap kouri, poukisa? Ou tande? Wi, epi se nan ba, mwen m konnen, mwen konnen, but ou konnen, kòman fanm, ou pa, ou pa, ou pa reyaji vit. Ou vin teke l, wi, ou vin, ou panse mwen menm, m pa te bouyay konsa, m toujou ap swiv, m bezwen prèv, m bezwen bagay anvan, anvan, anvan pou m pete bouyay, pase li menm la, li toujou ap di, o kote prèv ou, o bagay, sesi, sela, ba. Non, kounya, wi, li toujou ap bagay mwen m toujou. M pral voye mesaj kote l t ap di si nou pa, kote m t ap trete l vagabon, kote l t ap di konsa, e si l te bezwen kouche, se, m di l te kouche, l te bezwen kouche m, e manti l ban mwen, m pral voye mesaj sa ba ou. Men se gade, mwen menm madanm, franchman, lè w rele m w ap pale avè m nan, m pa ka di w anyen, m chita m ap tande, ou pa wè se, mhm. Mwen menm sèm, mesye a di ou konnen bagay la, okontrè se ou k bay jouman di, e ou k di konsa pou di bouda m pa bon. Mwen menm se. Mwen menm se bon kote. Ou konn sa l di? Sèm, ou konn sa l di? Li di konsa, si l ta lage videyo m, foto m sou Facebook, m ap tou fini, m p ap janm jwenn nèg ret avè m. Ou tande? E sa l di. Sa vle di se yon moun ki te vin pou l fin avè m. Non, ou ban m di w. Ou wè bagay sa yo. Mwen menm, franchman, m sezi. M sezi, m pa ka pale. Mwen menm, lè w ekri m, ou di m konsa, ou bezwen pale avè m de koze mari m nan. M panse sa tankou bagay sou social media, l ap atake moun, l ap bagay. M panse se e bagay sa yo ou bagay. Mwen menm se sa fè m, mwen panse se e bagay sa k vin nan tèt mwen wi, sè m. Mwen menm sè m, m pa kache de di w, m pale avè w, m wè w se yon moun ki konpreyansif paske l te di m ou maledve anpil, e sa k fè m salye w anvan. Mwen menm sè m, m son moun mwen reyèlman cool. Waw. M reyèlman cool. Ou wè se sa k fè fanmi m gen pwoblèm avèk misye. Paske fanmi m di se pa mwen menm ki pou ta nan sitiyasyon sa. Paske se jan m ye. Madanm pa janm joure yon moun. Moun toujou ap joure m. M pa janm ba w repons. M pa janm ba w repons. Si w wè, pou w wè m, jounen w wè m fè m, ou fè m fache a, m ap joure w vrèman vre. E tout moun. M pa yon moun, wi, m pa yon moun ki bagay. Men si m fache, m ap met tout sa m te gen nan kè m deyò pou ou. Yeah. Ban m di w, ban m di w, ban m di w. Kòmsi pou li menm, lefètke m te konn voye videyo ba li, foto ba li, li di konsa e a sa l pral kraze m. E tout voice ou yo k ap pale avè m, yo pa plis ke videyo? Of course. E lè moun nan ap tande konvèsasyon w, l ap tande vwa w k ap di ke w ap kite madanm ou, w ap, mwen k ap vin madanm ou, kijan yo pral gade w? Wi of course son vakabon ye. Mezanmi. Se sa k fè m di w se nou 2 a k pral parèt lèd. Exact mwen menm wè mwen menm sèm. Mwen menm tou m pat konnen an epi kòman fanm m ap vin parèt lèd paske. Mezanmi e mari w. Paske m son inosan wi. Epi mwen menm mwen pè bagay sa yo madanm se sa k fè w wè. Ni mwen menm tou wi ou wè bagay sa ou wè bagay bri. Wè mwen menm m te marye avèk mesye m lan, Ou wè tankou tapaj, e bagay mwen pè. Pase wè, m pa renmen moun gade m mal. M pa renmen moun gade m mal. M pa renmen moun ap gade m sou kote. Tankou ban m di w sè m, antanke, pandan li l ap mache di moun, m s on pwostitiye. Èske w wè jan m pale avè w la, m tankou moun ki pwostitiye? M s on viktim. M s on viktim. Of course. Pase mwen menm, mwen menm, mwen menm mwen se on fanm tou. Bon wè m pa madanm, wè m bagay nan kè m di, m wè m di wè si se kounya, si se kounya madanm, m pa t ap chita m fè 4 pitit pou on gason. Gason sa t ap ri m. Mezanmi, e mwen menm fè 2 pitit pou mesye a, m regrèt. Mwen, mwen menm se sa m di w, paske pou kounya la, monchè, si se kounya m t ap renmen, monchè, on grenn pitit. M toujou di sa, on sèl pitit sèlman m t ap fè. Paske pou m al chita m fè 4 pitit pou on nèg, nèg sa t ap ri m. Lè fini tou sè m, sè m, ban m di w on bagay. Gen de bagay, gen de kou nou ka pran nan men moun deyò. Men lè moun nan pot non pastè pou l ap monte sou chè l ap preche. Èske ki moun ki p ap kwè nan moun sa sè m? Ann antann nou. Anben se bagay la sa. Se la mesye al pran m nan. Anben e pa li menm sèlman non, e plizyè moun wi ki pran nan kou sa lè yo tande pastè. Mezanmi mwen menm sè m, mesye a di m li pa madanm ni, mwen menm, mwen e chili m t ap viv, m pa di m te rich non men m te ka voye yon 100 dola, yon 50 dola bay pitit mwen, bay manman m. Men lè w vin retire m chili ou vin mete m sendomeng, ou fin kouche m, Ou fin kouche m, apre sa w di w fè rèv, oh sè m, ann antann, si l te rantre chili l te fè sa epi l te vire l te di li fè rèv m pa t ap kè non, paske li pa li pa e pa li ki te pè di m, ou konprann, e pa premye fwa nèg ap renmen avè fi, ap kite fi, men se lefèt ke lè l fin mete m sendomeng, li gade li li fè m gaspiye tout sa m te genyen, machin mwen m ta pral achte, li fè li fè tout kòb mwen pase nan jou nan tenten, Ou konprann? Epi lè fini pou vin kanpe konsa pou di, pou di ou fè rèv Bondye di w. Mwen m di poukisa, w ap wè m pral voye yon mesaj ba ou kote m ap kriye lè m di l poukisa se nou vin rive lwen e lè l ap di m pa pinga mò ri de anyen, pinga mò ri de anyen, l ap priye sou sa. M pral voye mesaj sa yo ba ou. Ou tande. Non sè m, m vrèman, ou wè bagay sa, bagay sa afekte m, bagay sa fin avè m. Mwen vin piti. Mwen vin piti menm, wè, m pa gen dòmi nan nwit non. Sèm, mwen menm ki pou ta di w sa. Ou wè mwen menm kounya la, m vin, m san, m san rete, kounya la m di m vin gon tèt fè mal san rete, m di wè mwen menm tèt mwen ap fè mal, m vin gon tèt fè mal san rete avè m. Li kite m, li pran m, li kite m, li pran m, li kite m, li pran m. Ki pa bon. Kounya m di konsa, Wi, kounya m di konsa, m di wè mwen menm, pase m vin, m vin bagay, pase li ap di w li fè kouvè store la la, kounya la, mwen menm m pa gen tan vrèman vre pou m pase nan store a. Paske m al travay, vini m vini m pran timoun pou m vin pran timoun lekòl, epi vini e mwen menm ki ret lakay la, timoun yo Li di konsa, li di konsa, olye pou ta vin ede l nan store la, ou pito al ponche. Li di w pou vin nan store la, ou di l konsa. Madanm. Tande non. Madanm, pou yon fanm, ban m di w, pou yon fanm, misye, lè w wè misye nan kont avè m, premye sa li mete devan, o se li menm k. Premye sa li mete devan, o se li menm k ap fè tout tout bagay, mwen menm chita m chita, kiyès ki pou te fè yo? M pa pral travay. Kiyès ki pou te fè yo? Se sa l toujou mete devan. Ban m di w cheri, ban m di w cheri m nan, ban m di w. Pou antre, pou yon nèg antre Etazini, ou ba l rezidans. Ou e plis, sa plis ke lò wi. He he! E pa ou k mete l sou moun? Epi kounya li vin citizen. Se pa rezidans. E ou k mete l sou moun? Se paspò l li gen wi. Li montre m li. Kounya la, wi, se Wi, se paspò l li genyen kounya. Se pa gras a ou kounya la pou al pou al travay ankò men li di konsa ou fin ba l rezidans apre sa ou fè l travay remèt remèt li remèt ou kòb yo e sa l di pase ou pa janm fè anyen. Kounya la madanm Bon m di w m gen 4 timoun mwen menm mwen di w sa. M konnen sista, sista cheri m konnen. Misye pa vle fè babysit, li pa vle rete lakay pou avèk timoun yo pou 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 si w wè m soti la m kite timoun yo avè l la m fè yon inèdtan deyò l gentan rele m wi, kote w ye la wi. Li pa vle ret lakay a timoun non. Kijan m pral fè a travay? Kounya la, mwen menm m di kijan m pral fè a travay? Ou pa vle fè babysit, kounya la, m pa ka kite timoun yo lakay la, kijan m pral fè? Kijan m pral fè travay? Kounya la, lè w ap chita w ap pral di, w ap di se ou menm sèlman k ap peye bil, mwen menm m chita. Kounya la, kijan m gen 4 timoun nan men m? Kijan? Ou pa vle rete a timoun yo, depi timoun yo, depi w ou rete a timoun tout pwoblèm ap genyen li toujou ap di oh m pap travay m pap travay kounya m di w m pap kounya m di w non kounya chak pale w pale ou toujou ap di m pa al travay kounya menm si son ti part-time kounya fò m al fè paske m pap chita lakay la se sa m di wi paske paske tout pale w pale w ap di m pa al travay e m pa pral chita nan store w kounya la mwen menm se e chita m te konn chita kounya la ou vin ouvè store w bese se mwen menm ki pral chita m di m non, m di m pa pral, fò m al fè yon ti part-time, menm si m pe, m touche 2 dola. Ou fini, respè w, respè w. Wi, wi, m pa t gen 2 dola kounya fò m al travay, kounya ou pa ka ap di konsa ke m pa pral travay kounya. Eskiz sa w toujou pran, wi se ou menm ki ap peye tout bil, mwen m pa travay. M chache yon bagay m bay tèt mwen kounya. Kounya, si kounya ou pa ka di m konsa pou m al chita nan store w. Kounya m pa gen pwoblèm non pou m pou m men men m fò 4 ti part-time mwen an fò m fè l. Wi, wi, ou fini wi. Mwen m t ap fè l tou wi. Pou la sosye wi pou la sosyete a wè m ap travay. Yes, bon ou li t ap plenyen e li sèlman k ap fè. Wi, wi, kounya la mwen menm m W ap wè, w ap swiv, w ap swiv menm konvèsasyon l ap di avè m yo, li menm repete e sèl li k ap fè tout bagay. Wi. Wi. Kounya la menm, mwen menm m di konsa, m pa gen pwoblèm ou ouvè store la. Men mwen menm, si tankou ou m pa pral kite, m pa pral kite ti part-time mwen an. Fò m, si w vle, kounya li pran yon moun ki pou travay nan store a, m di ok. Yeah. Kounya m di pa gen pwoblèm, mwen menm pèp la, fò pèp la wè m al travay kounya. Ou fini. Paske se sa w toujou pran kòm eskiz ou, se ou menm k ap travay, k ap peye tout bil. Kounya la, ey, mwen menm, mwen menm, menm si se 2 dola m touche a la, li bon pou mwen, mwen menm kot wè m ye la. Oh, respè wi, respè wi sèm. Wi! Kounya la mwen menm ou li bezwen pou m kite. M di non, m pito al pantche. Kounya paske se sa w toujou di. Ou se lakay mwen chita. Men mwen menm kounya m pa ka sa m tande l twòp nan zòrèy mwen. Kounya pitit mwen gras a Dye lekòl vin ouvè kounya y al lekòl. Mwen menm m chache yon bagay m bay tèt mwen. Ou fini sèm, ou fini. Kounya la, kounya misye pa konn sa l vle. Kounya la, lè m jwenn ti part-time nan kounya w bezwen m kite li pou m al nan store la. Poukisa ou chak w ap pale se chita m chita. Enben, paske l te nwi l, paske l te nwi l. Wi, wi, kounya mwen menm m pa chita ankò kounya, kounya m bay tèt mwen yon bagay. Wi, wi, ou fini. M bay tèt mwen yon bagay. M bay tèt mwen yon bagay kounya. Mwen menm. Kounya la mwen menm se e sak fè la lap di wi m pa nan m pa nan store, m pa chita nan store, m pa sipòte l non. Sa m pa gen m pa ko gen tan. Ou pa konn tande, ou pa konn tande lap pale de mwen lap di m se tout pou li sou Facebook, ou pa konn tande lap di sa? Wi, li konn ap salye tankou ya li konn ap salye. Li konn ap salye kèk moun. Wi, wi. W ap wè, w ap wè l pa salye m ankò. Wi. Paske imajine w, si w di konsa, ou pa avè m ankò. Èske m gen rezon pou m nan griyen dan ak sa? Sa e bagay vagabondaj li ye. M pa oblije nan griyen dan avè w, pa vre sè m? Non. Ou pa ka nan pale a moun konsa ankò. Egzakteman. Li pa bon. Wi paske li menm, li di l pa pè Facebook e m konnen si m moute sou Facebook y ap gade l mal paske yo pral di konsa gade ou menm ki te konn ap pale pastè Amel mal, gade kòman afè w pa bon. Ou pa wè kijan yo toujou pran mwen menm, mwen menm se sak fè li ap di w m pa chè afè l. Li di m sa, li di m sa. Li moutre m paj ou pa janm chè afè l. Li ap di m. Wi, kounya la lap di m pa chè, m di Makèz, m pa ka chè afè w, paske lè m pale avè w ou pa tande m. Paske mwen menm, m pa, madanm, ou ka wè de jan de moun mwen ye. Wi, wi, m wè sa. M pa renmen atake moun. M pa, mwen m just, m son moun di ma. M pral voye demande ami sou Facebook ba w. Wi, son moun, mwen renmen zanmi, m pa gen chans a zanmi. Ni mwen tou wi sè m. Ou konn ban m di w, ou konn kilè m pi fache avè l? Ou konn, ban m di w, ou konn kilè m wè misye nan manti li avè m? Se lè li prezante w dimanch 18 me a. Lè l di konsa, Joana Dumeran, madanm ni. M fè, oh! M di e poutèt sa w te fè rèv la? Kounye a e lè sa m joure l. M joure l. M di l m joure l. 18 me a se, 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 Se fèt ou. Se fèt mwen ya. Li di m sa. Men l te gentan prezante w nan legliz la dimanch. Ya, 17. Ya. 17. Kounye a la m di, oh, apa w pa t janm kite a madanm ou, e sa k fè w te fè rèv la? Wi. M joure l, mwen voye yon mesaj pa m ba li. Mwen di l konsa, moun te, moun mwen te bay kè m nan, moun mwen te bay kè m nan se yon vagabon, yon twonpè li, yon banbochè li, sa m di l. M pran kou, m pran kou, sè m pran kou. Mwen menm se sa fè wè lè w bagay mwen, mwen sa, sa reyèlman fè m mal. Sa fè m mal anpil sè m. Sa, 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 sa reyèlman fè m mal. Ou wè dlo sot nan je m, paske m pa, m, m pa, ou, ou ka, ou ka wè deja de, de, de ki moun mwen ye. M pa yon moun, lè l ap di, m di non, Makè, ou wè, ou wè kijan m ye. M pa ka pa, m, m pa gen pwoblèm pou ap preche levanjil. Si se preche w t ap preche, w t ap pale. Men atake moun nan, m pa ladan. Mezanmi. M pa nan bagay sa yo, ap lonmen non moun, epi pou m, pou m, pou m ap chè bagay ou. M di non, bagay sa yo, konnen mwen menm m pa, m pa nan, m pa nan, nan, nan jan de, de bagay sa yo avè w. Enben li vin sible vi l tou. Wi. Kounya la se, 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 se nan bagay m toujou ap pale avè li, m di mwen menm, lè m ap chè bagay ou a, m pa, m pa lonmen non moun. Depi w pa lonmen non moun, ou bagay mwen menm m pa gen pwoblèm pou m chè pou ou. Men ap atake moun, ap lonmen non moun, bagay sa w pa pou mwen. Bagay sa w pa pou mwen, m pa, m pa, m pa nan bagay sa yo. Kòm li di. Epi mwen menm pou m ap chè, m di lè, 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 lè m vin chè yo la, M vin m vin sanble avèk menm menm moun nan avè w. Exactement. Ou vin san, ou vin san valè. M pa fè bagay, m pa atake. Mezanmi. L ap di konsa. Mwen se sa m di, m di si w ap preche, preche. Sè m, ou pral, ou pral, ou konn sa misye fè ankò ki fè m mal? Ou sonje lè l t ap preche remaryaj lan? Se nan sans sa lè l fin pale avè m, Lè l di konsa, wi, m ka remarye, l al moutre m ke, l al moutre m ke li pa, li, li preche sou sa, sa vle di wi l ka remarye avè m. E nan sans sa l ta, li, li t ap preche de remaryaj la. Sè m, ba yo. Kris. Non ba oh sè mwen ba ba bagay sa yo bagay sa yo reyèlman yo pa bon paske ou pa konn ki kot ki kisa pou fè isit. Mezanmi. Lè se ou menm ki fanm nan si se imajine w si se mwen ki te fè aksyon sa. Oh li tap divòse avè w. Oh! Hey hey! Mwen, mwen menm madanm, mwen menm madanm, si se mwen ki te fè aksyon sa. Kounye a la, li t ap jwenn yon jou, li t ap, li t ap, li t ap jwenn yon jou, li t ap vin, vin, vin bagay mwen, li t ap di men, men l ap kouche sou mwen, e sesi, e sela. Ya! Enben nou menm ki fanm nan, nou menm ki fanm nan, nou pa janm, nou pa janm kwè nan divòs, nou tout, nou plis kwè nan antant. Wi a men se bagay la sa epi espesyalman ou gen timoun ou ou pa konnen lèl te tounen lakay la ti piti a ti piti a di yo Kòman l rele e Djoula Djouliana? Djenissa. Li pa gen youn ki rele Djouliana? Djenissa wi pi gran twazyèm nan. Ah ok. Twazyèm nan ki rele Djouliana dènye a rele Djenissa. Kounye a la, se Jenissa di konsa, Daddy, poukisa w te kite kay la? Ou pa janm fè bagay sa ankò tande Daddy. Oh. Konsa l di. Li di pa janm fè bagay sa ankò tande. Ou kite manman m lakay la avèk timoun yo, kounye a ou menm ou soti, ou pran rad ou soti. Wi. Ou konn sa l fè m mal, ou konn sa k fè m mal ankò sè m? Pa janm fè. Li di konsa m kouche a pastè Muscadin, m kouche a pastè Samuel. Sa vle di l ap chache moun pou l ka fè konprann ke m pa bon. Li di chak moun ki kouche avè m yo peye m. Oh. E pa ti bagay non mesye a met sou non m. Kòmsi l di konsa depi m pran Facebook, l ap lage tout videyo m yo pou l fè. Men imajine w, imajine w nou fin antann nou, nou fin antann nou, epi nou aksepte nou, nou fè.